kòmanse panse konsa, vi m chanje, vi m vin pi senp. Paske gen yon pakèt moun k ap panse avèk yon pakèt bagay, k ap bay tèt yo pwoblèm avèk yon pakèt bagay ke yo pa gen ankenn kontwòl sou yo. Ok, nan ti videyo sa m ap di w, fokis sou sa ke ou gen kontwòl. Ok, imajine w, bagay politik Ayiti, èske w gen kontwòl sou sa? Èske w ka chanje l? Non, ou pa ka chanje l. Sa vle di ou dwe fokis sou sa ke ou gen kontwòl. Imajine w, w al lopital, yo di w malad, doktè a pa ka fè anyen pou ou, e ou gen yon maladi kwonik. Èske ou gen kontwòl sou sa? Non, ou pa gen kontwòl sou sa. Men, ou dwe toujou fokis sou sa ke ou gen kontwòl, paske sa ke ou gen kontwòl sou yo, se yo menm vrèman ou ka fè yon chanjman sou yo. Men sa ke ou pa gen kontwòl sou yo, ou p ap janm ka fè yon chanjman, epi y ap ralanti w lan pwojè w, lan pwosesis w, lan tout sa ke w vle fè, tandis ke w p ap janm ka fè anyen pou yo. Sa vle di, si ke w vle pou vi w pi senp, e.